Gen anpil moun nan lavi ki panse yo kapab rive twò ta. Yo te dwe panse nan tèt yo rive pi bonè. Men èske w konnen nan lavi sa a, pa gen ni rive pi bonè, ni rive pi ta? Pandan w ap di ou fè twòp tan, ou pa ka rive, men gen moun ki pako kòmanse. Pandan w panse ou kòmanse pi ta pase lòt la, genyen menm ki pako gen menm nan tèt yo si yo ta kòmanse. Lavi pa gen kesyon pi bonè, pa gen kesyon rive pi vit, oudimwens rive avan lòt. Lavi a pa yon konpetisyon w fè ou menm avèk yon moun. Men lavi a, se yon konpetisyon w fè ak tèt ou pou w rive. Nan lavi pa gen rive pi vit, pa gen rive pi avan, pa gen rive moun ki rive an reta. Konsa tou m te ka di nan lavi pa gen chanpyon, pa gen dènye. Tout moun ki rive, li rive nan yon limit, se paske l te kòmanse yon kote. Jèn gason, jèn fanm, kòmanse yon kote pou w rive. Ou konn panse moun ki devan w lan, li te kòmanse avan w ki fè l rive, anpil fwa w te kòmanse avè l. Anpil fwa tou w te kòmanse anvan l. Men l rive anvan w paske ou te dekouraje, paske ou met nan tèt ou w ap anreta. Nan lavi pa gen anreta. Se kòmanse pou kòmanse.